Depi maten w ap mache, kote w t ale la? Depi maten m pa wè gen anyen lakay la non, men nou voye depi e ou m t ap chache m pa janm wè w. Mwen w ap tcheke? Pa gen anyen. Nan bagay karantèn sa menm, gen moun gen bagay lakay yo? Menm chodyè lakay mwen sou silans wi. Woy, mwen lè m pete l bay lafimen wi. Lè w pete l bay lafimen? Wi. Enben bouda w tounen monflè. W ap pase m nan jwèt. Enben freo. Wi. Pandan n nan pipiye a, ann tou rive nan mango yo anba nou. Woy, jan w konn nonm sa bay epi kounye a w di m al nan mango l la? Li p ap la lè jou sa. Li p ap la, ann ale. Paske solèy la cho. De twa bèt moun mare l fout koupe kòd la, n pral koupe man bòk mango li anlè a. Li ta ka fè sa. Si se jan nou sachè. N ap tou souke l. N ale. Mwen Gogo. Hein? Chak jou m leve, e nan mango wi m pran klame m. Sa vle di, oh, kounye a, oh, mwen te ka di w fè menm jan avè m. Ey, ann pran l la pito. Men pye sa chaje wi. N ap pran l la? Hein. Sa yo poko bon non. Enben n pral chache, depi n keyi l n ap tou fè l, ann al chache wòch. Chache wòch? Hein. M p ap vin fè kòve la non. Enben sa m fè, sa m fè. W ap moute, men sa w ap fè, w ap moute, w ap peze mango yo, w ap wè si yo mi. Pou mwen si l mi anvan. Epi n ap desann, n ap vin keyi l. Men pa kè m non, konn misye pa jwe. Non, ale, m ap vin, m ap rete atè a. Ann ale, ann ale. Pandan w ale a, w ap peze yo a, mwen m ap chache wòch. W ap chache wòch toujou? Leo! Aben, ou poko chache toujou, mwen prese rive wi. Aben, gade non, e wòch w ap chache? Aben, m ap gade si yo mi. Pou nou pa fè pase depi w wè yo pa mi nou keyi yo e lapenn n ap fè. Gogo! Woy! Ou pale twò fò, tande. Hein! Pou si misye ap vini. E pa manti vre, li pa pou nou. M gentan vin a wòch wi. Kòman w pran? A ban, a ban. Aben, vin non, vin non. Woy! Nou bon yo mi wi. Li mi? Aben, ou pa t di m konsa yo pa t bon. Ah, aben desann non pou n keyi yo. Aben, kòman ou gentan jwenn wòch la? Kenbe kò w wi. Aben, woy, kenbe kò m, sèl sa, sèl sa. Veye kò m, veye kò m. Ey! Fleo. Fleo m ye, si m pa di kenbe kò. Fleo. Hein? Ey, mango a pa senp non. E pa de fomi l pa mare anlè l non. Genlè pou l veye l. M gen plizyè mòde m la. On sèl bagay, nou ka pa gen veso pou nou mete. Woy, n ap jwenn, n ap jwenn. Ey, ebyen tout sa w pran tou, nou pral apante tè? Ba m konnen, ou tou grangou, konn si n ap tape gwosè wòch sa w pran la. Sèlman veye tèt mwen, yo toujou di konsa, wè, tèt kase nan mango pa gen. Pa gen, pa gen jij la. Ebyen te m kite w tire l. Oh, w ap tire tou, oh. Keyi sa lòt bò a, mwen m ap keyi sa la. Hey, nou pran youn, nou pran youn. E pa al pran non, pou m piske. Sa pa bon. Enben, si l pa bon, vin ban m peze l. Li pa bon. Wè li, ou gentan keyi yon vèt. Anben, sa w gou a bon vin di. Pou sa m pran mango a. Dènye gou a? Eh, pran gou a. Anben, mwen m pa ka leve ankò non, men bay mwen kou ta dou jan m santi. Ban m veye pou. Ale. Atansyon figi pou pa keyi l tou non, ale. Nou pa janm ka pran youn non. Nou pa janm ka pran youn. Ou te tire kat. Mwen m tire kat. M tire plis pase w, papa. E pas. Fè pa w la la, pou yo pa fè menm kote. Paske depi w keyi pa m nan, m ap manje. Ey mesye! Oh, sa n ap fè la? Sa n ap fè la, Popo? Eh, zwazo wi, nou t ap chache zwazo. Bon mwen nan mango moun yo n ap voye wòch. Jan nou konnen papa Maten rèd. Non, e pa nan mango. Oh! Olye nou voye wòch nan mango a, pito nou moute l, epi si papa Maten ta vin la, li pa ta ka ale nou. Olye nou degrennen mango vèt. E pa manti vre non, Fleo. Ebyen Fleo, kòm se zwazo nou t ap chache. N ap chache l yon lòt jan. N ap chache l yon lòt jan. Mèsi ou mèt ale. Gad jan de nèg la gen. An ti grenn mango moun yo, nou ba yo rele zwazo. Non, e pa t nan mango li. Anben mesye, fè sa, fè jan m di nou an tande. Sa vle di nou mèt moute l. Nou mèt moute l pito. E ou di nou moute l wi. Nou mèt moute l. Mèsi anpil. M ap di w pou moute l pito, e pa sa m vle di w. Ou pa konn Ayisyen an toujou renmen lè yo pran nan cho. E si n te pran nan cho, ou t ap konnen. Ou menm k ap moute l wi. Mon ti sak. Way! Nou bon, nou bon. A ou wè m gade pikan menm. Men sa fè di e lajan fè chen danse. Kounya e mango fè moun danse. Ann ale, ann ale. Lè mwen m pa fin renmen moute a, talè a m moute, m mèt nenpòt 4 pou 100. Al moute, moute. Sèlman chak sa m pran, a mòde yo, lè fini wa di m yo pa janm tonbe vre. Non, n ap sere yo, epi m ap sanble yo. Ou pi fò nan moute pwa. E pa pi fò ak kontwole non. E mwen m depi piti. Mwen m di m te konn santi m ak moute pwa gagann mwen. Lè m te laba. Enben, Nou, e sa m te peze wi. E l al pran lòt yo pi dèyè, ka gen pi gwo. Ka gen pi gwo? Sa ou menm baz, si nou tonbe. Vole dèyè oubyen keyi yo? Keyi, keyi. Si w vole w ap tonbe. Mete yo nan ti rad mwen pito. Tande. Voye yo vini. Sa e dèyè m ou voye despre. Nou te gen bagay avè m deja. Ranmase m prese fini, m pa ret anpil lèt non. Bon kounya la m pral fè bagay yon lòt jan. M pap gade m ap lage. Bay m fè w konfyans. Ey, kiyès ki anlè mango papa m nan la? Bon, Dat y ap vòlè mango sa yo. Ey! Leo! M pa t ko dekouvri nich la. Ala mango chaje mango! Se mango bibiyè! Ey, ey, ey! Bann vòlè! Ok. Ey! Kisa w fè sou mango a la? Se mango ki. Kisa w fè sou mango a la? Nich m ap fè. Pitit kiyès ou ye? Pitit pa m. Gad misye ap betize avè m, se nou ki vin vòlè mango a, desann vin jwenn mwen. E pa vòlè m ap vòlè, m pa dwe nich. Desann vin jwenn mwen. Hop, hop, hop. Desann mango a vin jwenn mwen. Nou de te la, e sèl mwen m ap di desann nan. Ou p ap desann? M ap vini, m ap vini. Talè m ap keyi w anlè a, desann mango a vin jwenn mwen. Ah, m ap vini. Kounya la menm nich m pa ka fè legal. Anben, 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 anben m te gon lòt avè m wi. Vin jwenn mwen, se pa ou m jwenn nan mango a. Anben, anben, tann mwen non, pòpò. Anben, mwen pou kò m kite la, mwen pou kò m. Pòpò. Vòlè twòp. Mama ou la, m pral rele pa moun. Mwen pral youn toujou nan mango a. Anben, pa nich m t ap fè, pa nich m t ap fè. Nich ou t ap fè. M pa di m gon lòt moun avè m. Bann vòlè, wè, gade, gade. Wè, wè, wè jan nou manje mango a. Ou pa wè pou l ki beke l. Ou pa wè pou l ki beke l. Nou vòlè twòp. Tann mwen la, m pral lè pa moun. Epi fèmen bouch ou la. Pa bon wè m kriye. Papa! E pou l m yo mare m nan pye bwa. Papa, kounya l ap manje tout mango m nan kòd. Ann oblije ba nou yon like lè w fin gad videyo sa. Gade adwat ou an, w ap wè yon ti bouton ki make s'abonner. Klike sou li e make sure aktive ti klòch notifikasyon an sou tout pou w ka jwenn tout dènye videyo nou yo. Mèsi paske w fè pati fanmi an. Ayy!